Ki koze sa pou lavi atis ayisyen, medam e mesye? Yon gwo salitasyon pou nou, sitou pou lè fanatik k ap tande nou tribò e pabò sou planèt la. Yo bare Gazzman Couleur nan fè fo tès ADN kote Gazzman ta te pran rezo wa pou li, li t ap esplike Junior pa pitit li. Ebyen bagay sa se li k ap fè la une et l'actualité sou entènèt la. Yon tonton Junior deklare Gazzman se fo ADN li fè paske li pa t janm jwenn Junior pou l t al fè yon tès ADN reyèl pou li. Ebyen nan yon ti kout tan n ap gen pou n fè nou tande Tonton Junior k ap esplike sen e sof kòman dosye sa ye. Anvan nou fè nou tande videyo a, nou menm nou sipoze fè yon ti kras pale, yon ti analiz tou kout sou videyo sa, sou deklarasyon ki fèt antre 2 moun yo, ni Gazzman ni Tonton Junior Jean Baptiste. Pwoblèm ki poze pou atis ayisyen nou yo, mesye sa yo se 2 moun vrèman ki pa fè respè yo, se 2 moun vrèman ki ap fè metye men ki ap blaze metye a. An se fè. Mwen menm mwen kwè fòk nèg yo chanje mantalite. Paske nèg sa yo kwè nan fè vakabon. Yo kwè nan pran plezi avèk bèl fanm. Tout jounen se bwote bèl fanm. Kote yo vire fò fanm akoste yo. Kouche medam yo. Men depi medam yo ta rive ansent, yo pete lòbèy pou fè konnen timoun pa pou yo. Majorite nan atis ayisyen yo, yo fè sa. Yo abize medam yo, fè timoun, yo fè medam yo jete timoun, fè avòtman, fè tout kalite vye bagay sa. Atis ayisyen yo gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Nèg sa yo, yo mande resiklaj. Franchman, yo mande resiklaj paske y ap fè metye a de sa l pa ye. Nèg yo konpòte kòm de baba, sa vrèman touchan. Kisa k ap soti sou Gazzman vrèman si w ta fè pitit a yon moun pou w pran timoun nan pou responsablite l? Èske mwen pa gen? Mwen pa wè poukisa. Mwen pa wè poukisa. Moun yo jis ale odela pou yo vini avèk yon foto ti gason an pou yo montre Gazzman gen yon ti pwent cheve devan tèt li e timoun nan gen menm resanblans lan, menm fason wè lan. E si w gade ti pitit lan, li pa gen yon resanblans diferan ke Gazzman. Sa vle di nan sans sa, Gazzman, pou w ka jistifye, afime vrèman sa se pa yon verite sou ou, ou sipoze fè yon vrè tès ADN. Se pa ale kote yon medsen ou achte yon fo tès ADN epi ou vin moute sou lèzonn pou di w fè tès ADN, timoun nan di li pa t janm kontre avè w pou t al fè tès ADN pou li. Kote w jwenn li? Sa rele pa serye sa monchè. Sa rele pa serye sa. Alò pou kanpe w al pran entènèt pou di w te fè tès ADN timoun pa pitit w. Depi w te rantre an relasyon a manman l, monchè gen 90 pousan chans vrèman pou se pitit ou li ye si manman an vrèman di ou konn kouche l. Si w vle di pitit la pa pou ou pa kwè, w ap fè yon vrèman yon tès ADN, e pa divèsyon pou w ap fè. Se konsa bagay la li menm li. Ebyen, medam e mesye, nou pral fè nou tande Gracia, men anvan nou pral fè nou tande Gazzman, avan nou fè nou tande Gazzman, n ap mande ou menm, si w poko abòne avèk chanèl la, kouri fè l kounye a. Si w abòne deja, aktive opsyon tout retire l nan pèsonalize. E lè w fin abòne, pataje l nan gwoup, pataje avèk zanmi, jis pou travay la ka touche plis moun. San n pa fè twòp etalaj, ann al koute kòman tonton Jean Baptiste t ap denigre Gazzman Couleur. Li fè konnen Gazzman Couleur se yon mantè o sipèlatif. Ann ale atantivman pou n al tande deklarasyon tonton ti jenòm nan. Junior Jean Baptiste se bon pitit Gazzman. Sa Gazzman ap fè a l pa bon. Li pa bon. Se bouki k ap kouri dèyè malis. Men Gazzman gon ADN ke l prezante, li di ke ADN nan di. Pa t gen tès ADN ki te fèt. Pa t gen tès ADN ki te fèt. Si Junior pa t ench la, si Junior pa t ench la nan mitan fanmi tonton l yo, Ou tande sa m di w lan, tonton l ki bò kot manman, ki pa bò kot papa. Ou tande si misye pa t Ench la, kay pastè a, ou tande sa m di w lan, m t ap eseye rele Junior pou m fè n pale ansanm avè l. Men Junior ka lekòl la. Li gen dwa pa pran apèl la paske misye al lekòl. Ou pa konprann sa m di w la. Li gen dwa pa pran apèl la. Men wè tout sa w wè, tout sa w wè Gazzman ap fè a, m pa konnen. Demen l ap peye l kanmenm mesye. Tès ADN sa ou voye l jete? Li voye l jete, bon li pa t janm fèt. Li pa t janm fèt. Li pa t janm fèt. Wi, li pa t janm fèt. An, tès ADN nan se yon fim? Li pa t janm, yon fim li ye. Bon mwen, mwen gen mesaj, mwen gen mesaj Junior, m ka fè nou tande vwa Junior ki t ap pale de tès ADN nan. Li di l pa t janm fè tès. Nèg yo fè yon fim avè l. Yo pa janm pran Junior al okenn kote vrèman? Al okenn kote. Al okenn kote. Dayè, se sere yo te sere Junior nan yon otèl, Pitchèli, li sere Junior nan yon otèl. Epi, imedyatman, Gogo voye kòb la. Gogo, kòb ou sonje Gogo t ap sanble a. Imedyatman, Gogo voye kòb la. Ou tande l ale. Li fè yon fim avèk Junior Jean Baptiste. Li ba l 10 000 dola. Li di l l ap voye l kay tonton l yo. Ou tande, ki pa menm frè pa misye non. Ou tande, sa vle di misye te gentan pa ka ret bò kote yo. Ou tande, paske moun yo di y ap tiye misye. Si m manti, e pou Pitchèli monte pou l di non m pa t di lanmou bagay konsa. Sonj di l ap tiye misye. Ou tande sa e sa Pitchèli te di. Epi li di se li menm paske li koni anpil nan Gonayiv lè yo vin kote l, li eseye retranche sa. Ou tande ki fè piti an pa t mouri deja. Men piti an li menm lè l tande bagay lanmò ap plede pale de li, li pa fè ni de ni twa jou yo ap tann li pou l ale a, e pa jou sa l ale, l sove nan men yo. E nou te gentan, fòk nou te gentan wè sa. Depi lè m t al Gonayiv la, lè yo fè arete m lan. Fò n te gentan wè nèg sa yo, yo ka jwe fim. Sèlman bon kameramann yo pa genyen. Men sa m ap di nan pwoblèm Junior Jean Baptiste a Gazzman nan, e Gazzman, pito Gazzman te ret nan silans li. Moun ki ba l ide sa a, li pa ba l yon bon ide. Li pa ba l yon bon ide. Pito l te ret nan silans li, li pa t janm pale. Sa Gazzman fè a se imilye l imilye piti an. Pou mwen menm wi, pou mwen menm se imilye l imilye piti an. E pa bliye m te di m se dezyèm papa piti a. Pou mwen menm se imilye l imilye piti an. Paske misye konnen m konnen, misye konnen m konnen yo pale ansanm avè m. Yo pale ansanm avè m. Mwen menm se paske m pa renmen pran kòb nan men moun konsa. M pran kòb nan men moun alèd de pawòl nan bouch ou. Tande yo pale ansanm avè m. M te gen dwa pran 50 000 goud la. Sa k pase? M te gen dwa 50 000 goud sa a? 50 000 goud la se menm fanmi, menm team legal. Team legal. Ou tande ki te ofri m li. Li gen ladann Jacky, li gen ladann Jacky ki toujou a Gazzman, se nèg sa yo ki te ofri m 50 000 goud la. Alò, ofri w 50 000 goud la, a ki objektif? Pou kisa? A ki objektif? Pou mwen menm pou m pa pale, pou m pa pale de Junior, pou m pa fè entèvyou lè m rive Pòtoprens, paske lè m te rive Gonayiv la, nèg yo te fè arete m. Nèg yo fè arete m, m fè 3 jou. M fè 3 jou. Malgre tout bagay, m pa ka pa site non misye tou. Guerdens Pierre. Guerdens Pierre, se li menm ki te voye kòb, ki te fè relache m. Ki te fè relache m. Li ki te voye kòb. Paske se li ki te fè m rantre, li ki te voye kòb tou pou m te ale Gonayiv la ansanm avèk piti an. Sa vle di Guerdens li menm se yon lòt moun li ye anndan fanmi sa. Li toujou di w li pa konn anyen k ap regle, nèg sa yo ap regle. Ou tande, li menm li gen yon jan l pale li menm. E l fè w konnen l renmen piti an. Li di w piti an ka vagabon, piti an ka regle mouvman vagabon. Tankou tansyon biznis li desann, li pèdi enpe nan fanatik li, paske tout moun ap pale l de Junior, de Junior, de Junior, li menm li gen yon jan li menm li pale. Se sa k fè m pa pè di moun, Guerdens konn voye pou mwen. Guerdens konn voye pou mwen. Menm lè l te voye 10 dola ban mwen, m ap pran l. M ap pran l paske li menm li se yon lòt moun li ye. Men, moun ki bay Gazzman ide a, li pa bon. Fò n ka wè, fò n ka wè lè n kwaze avèk Bouki. Bouki di nou Palè Nasyonal se pou sèl Ariel li ye. Palè Nasyonal pa pou nou. Pandansetan Palè Nasyonal e pou nou tout. Lè w te rive Gonayiv avèk Junior, kòman fanmi an te akeyi nou? Kòman akèy la te ye? Akèy? Pa t gen akèy monchè. Bon e prizon, m annik rive m pran prizon. M fè 3 jou prizon, m mal manje. M mal manje, se prizonye k ap manje ansanm avè m. Tande m fè 3 jou prizon. Pa t gen akèy. M pa t gon fanmi misye pandan m te nan prizon ki te parèt ki te ban m manje. Se team legal sa w wè m di w ki ta pral ofri m kòb la. Ou tande ki te parèt, ou tande ki te ofri m manje. Avèk Pitchèli a tou, avan l te pran kòb li a, paske li menm se mannigèt li l t ap mennen. Pitchèli a se tonton Junior. Ou tande se li k pi pwòch nèg yo. Ou tande sa m di w lan, se li nèg yo achte anvan pou yo fè fim sa w wè y ap fè a. Ou tande kòm se mannigèt yo nèg yo t ap mennen, ou konprann sa m di w lan, m kite l. Men mwen menm, mwen di sa, mwen di sa. Nenpòt sa Junior ta genyen kòm pwoblèm, m ap toujou la pou m ede l. Ou tande paske l pa yon move tip e m pa vle l fè wout kwochi. M pa vle l fè wout kwochi. Si e pa t Zen Cho ki t ap ede m ansanm avè l apre Gazzman fin imilye l Gonayiv la, ou tande, li pa fè tès ADN. Junior gen pou l pale ansanm avè nou. M ap fè Junior pale ansanm avè nou. Menm zam nèg yo genlè te rale sou Junior. Ou tande, nèg yo t ap di m kidnapè. Yeah. Li menm. Menm fanmi an? Menm fanmi an. Sa vle di pou l te fè yon fo entèvyou, pou l te fè yon fo entèvyou, pou l te di Gazzman pa papa l vre. Ou tande, pandansetan pa gen okenn tès. Pa gen okenn tès. Wi, se fòse yo te fòse Junior fè l. Sonj Pierre. Ou tande, mwen m pa bezwen konnen. Whatever kote Sonj vle rive a, mwen mwen prè pou m rive. Se ede m t ap ede. Ou tande, se ede m t ap ede. Sonj pa vle fè pou l al separe byen avèk Junior bagay sa yo m pa konnen. M t ap ede Junior, Junior te lakay mwen, m ap ede l, m ap ba l manje, m ap ba l bwè. Ou tande, m ap achte rad met sou li, poutèt kisa, poutèt just talan l, m wè l ka chante, epi m te chwazi ede l. Lè l vin di m se pitit Gazzman li ye, mwen m se atis mwen ye, m eseye fè medya avè l, paske m gen de twa medya ak zanmi m tou. Ou pa konprann? M eseye fè medya avè l pou mesaj la te ka rive jwenn Gazzman. Ou tande, yo ba l 10,000 dola nan 800 dola ameriken, w sonje Gogo te vini, te voye a. Talè, talè, talè. Sa vle di kòb Gogo te voye a, Junior pa jwenn. A e pou Pitchèli l te voye l. Sa e pou Pitchèli. Pitchèli ba l 10,000 dola, l di misye regle zafè lekòl ou pandan w pral kot tonton l lan. Se avèk li menm Junior te kòmanse ap fè ti resous li, avèk Gogo tou. Pandan desanm lan ankò, Gogo te voye yon ti kòb pou Junior. Avèk moun ki ede Junior, l rele Zen Cho. Men gen anpil moun k ap pale Gogo mal, ki di Gogo ta mal. Bon, m pa gen pou m pale Gogo mal. Gogo gen dwa fè yon ti lachte. Pa e pa tout moun ki gen kran. E pa tout moun k ap fè sa w wè m ap fè la. E pa tout moun ki gen kran. Ou pote solidarite w bay Gogo. Yeah, mwen m gen, Gogo gen dwa fè yon ti lachte. Ou tande, men w wè Zen Cho a li menm, ou wè Zen Cho a li menm, sa se yon lòt bagay li ye. Men jiska prezan ou menm, tès ADN Gazzman prezante a, ou pa konnen l? M pa konnen l, m pa konnen l. Junior rekonèt sa tou. Junior pa konnen l fè tès tou. Junior pa konnen l fè tès. Paske tès ADN fèt alèd de san. Oubyen cheve w, oubyen zye w, oubyen dwèt ou. Alò, e di nou non, etan done ke nou konnen Junior di ke l se pitit Gazzman, èske aprè Junior gen lòt moun, swa nan fanmi l oubyen vwazinaj kote Junior leve, ki ka temwen ke Junior se pitit li oubyen ki konn istwa a? Wi, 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 gen plizyè moun ki rele. Gen plizyè moun ki rele, si nou t ap gade Zen Cho, kòm medya pa swiv medya, si nou t ap gade Zen Cho, ou tande, nou t ap wè gen plizyè moun ki rele Zen Cho, ki se moun Gonayiv, ki te abite. Bon, pou m byen di w, se yon bout mi ki separe kay Gazzman a kay manman Junior nan Gonayiv. Se yon mi, yon kloti. Ban nou sa a. Te gen yon tonton Junior ki te di men li konn papa Junior, li konn kiyès ki papa l. Se tonton sa ou ap pale nou an? Non, non, tonton sa e li menm m ap pale w la. Misye rele Pitchèli. Se li menm ki te. Menm mwen menm, premye sa l te met nan tèt mwen, se sa l te eseye met nan tèt mwen. Li di m papa misye rele Milo. Ou tande? Li di m papa misye rele Milo. Lè kounye a mwen menm kòm entèlijan m te poze l yon kesyon, m te di l eseye fè m pale a Milo a epi pou Junior ta la. Tande, li di konsa, Milo a lè l rele l sou telefòn alèd de sa Junior fè a, Milo a pa vle pran Junior. Paske Junior pale l di l papa. Tande, li di konsa, Milo a lè l rele l sou telefòn alèd de sa Junior fè a, Milo a pa vle pran Junior. Paske Junior pale l di l pa papa l, e Gazzman ki papa l. Ou tande? Men li menm li te di m papa Junior rele Milo. Sa se yon trik, yon trik, yon trik. Sa e te yon montaj. Paske lè yo tante rele Milo a menm, menm yon son telefòn Milo a pa bay. Tande?